Objektif konferans de près sa maten an la, se pou m bay opinyon nou antanke òganizasyon de baz. Nou reyini la nan optik pou nou klè sou desizyon, sou tout sa k ap pase anndan peyi. Jovenel Moïse mouri depi 6 pou rive 7 jiyè 2021. Jiska prezan, anyen pa janm ka fèt, pa janm ka gon prezidan, tout akò ki eseye fèt, anyen pa janm ka fèt. Nou pwopoze kòm etan done Jovenel Moïse te gentan nome Ariel Henry kòm premye minis, misye fè tout sa pou l te fè pou l jwenn avèk akò pou l dirije peyi a, jiska prezan se dilatwa k ap fèt. Nou ta swete ke akò Montana, PEM, avèk akò Ariel yo, pou akò sa yo, pou yo ta mete yo ansanm pou wè nan kèl pèspektiv, pou wè kòman nou te ka chanje peyi sa a, jounen jodi a, pou nou konnen ki gen anpil pwoblèm. Lè w gade Sid bloke, Nò bloke, Plato Santral, tout kote bloke, menm la Santo Domingo, lè w ap sòti, w ap sòti Malpas, bloke akoz de bandi ki envesti tout zòn gran aks metwopolitèn. Se l'une des raisons nou vin la pou n lanse yon kri dalam, pou n di, mezanmi, pèp ayisyen, li lè li tan pou nou met tèt nou ansanm, pou n fè peyi sa avanse. Paske tout sa k ap pase la, se mas pèp la k ap soufri. Se yo k pa ka voye pitit yo lekòl, se yo k pa ka manje, se yo k ap deplase. Anpil moun, si nou pran yon legzanp, se Matisan, gen dè milye moun ki te lakay yo, yo pa ka tounen lakay yo. Nou mande, nou di elas, nou di elas, elas. Sa se twòp atò, nou mande yon konsansis vrèman laj. Ariel Henry, Kopamat ap lanse yon mesaj ba ou. Mesaj sa se yon mesaj pou ale trè saj avèk tout moun pou jwenn yon konsansis pou dirije peyi a, pou mennen peyi a vè lavan, paske pèp ayisyen bloke. Mèsi. Kote ke nèg yo pa janm kapab jwenn yon antant depi prezidan Jovenel Moïse fin mouri a. Nèg yo se yon toyiboyi yo toujou ap fè. Akò, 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 akò. Nou mande pou ke nèg yo kapab, tout pèp la, tout pitit pèp la, deside kote ke si nèg yo pa jwenn yon akò avèk premye minis Ariel e ke nan jou k ap vini yo la, nou pral envesti beton an. Kote ke nou pral bay nèg yo monnen pyès yo. Paske peyi a pa ka soufri ankò. Popilasyon an pa ka soufri ankò. Nou pa kapab. Paske grangou, mizè, nou pa ka sipòte yon ti lapli. Kote ke nou pa kapab ankò, nou mande nèg yo pou ke yo rejwenn avèk Ariel, pou ke yo jwenn yon akò ki fèt solid, pou tout moun enplike ladan l, e ke pou peyi a mentnan kapab ale vè lavan. Nou bouke! Nou bouke! Nou pa ka peye kay, nou pa ka voye timoun nou lekòl, paske kriz la, anpil ti biznis ki te genyen yo kòmanse ap fèmen, makèt kòmanse fèmen pòt yo, anpil faktori, nèg yo lage kò yo Sendomeng, yo kite peyi a. Si nèg yo vle fè peyi, opozisyon an, se pa enterè pèsonèl yo pou yo wè, ann wè peyi a dabò, ann wè popilasyon an k ap mouri nan mizè, ki mentnan pa kapab viv nan sitiyasyon sa a, kras yo ke l ap viv la pa kapab viv ankò. Nou mande ansanm, ansanm, tout òganizasyon sosyal ki gen nan peyi a, tout regwoupman politik yo, mentnan, ann fè koud a koud pou ke peyi sa kapab avanse. Sinon, pita pral pi tris pou nou, paske nou deja pa gen lopital, nou deja pa gen okenn enfrastrikti nan peyi a la. Mezanmi, medam, mesye, dirijan, ann fè prèv ke n ap fè yon peyi pou ke sitiyasyon an kapab chanje lavi pèp la dabò pou nou wè. Sinon, nou prale vè labim. Tout moun ansanm ansanm, nou vle avanse avèk Ariel. Paske nou wè nan Ariel, s on nèg kote ke ki imanis, s on nèg ki vle ke pou chanjman. Si tout fwa ke li, tout akò li mande nèg yo ap fè avèk nèg yo pa janm kapab jwenn yon bon akò, e pa li menm. Pwoblèm la se bò kote nèg opozisyon ke l ye, opozisyon il semble ke nèg sa yo, y ap kouri dèyè pen. Yo kite yo founo a la men dèyè pen y ap kouri. Founo a, se rejwenn nou, pèp la, mache vin pote yon chanjman pou pèp la reyèlman, pou pèp la kapab omwen wè tout moun ki te mouri deja nan manifestasyon yo, kote ke yo ta wè poukisa yo te mouri, e ke nèg yo se pa ke se enterè pèsonèl mesken pou yo wè sèlman la a nan peyi a. E ke a bon antandè, sali! Pou nou retire peyi a nan kachouboumbe ke l twouve l la jounen jodi a.